Sa se kòmansman an lakay. Kòm ou ka wè bagay yo byen wi. Tout sa yo se moun la. Tout sa se malèt. Antouka, menm gen nèg pa m nan la tou ki atè a la. Misye bese tèt li, m oblije dèfwa. Kliyan yo gen dwa pa vle m moutre pwoblèm la pou ou ka ale nan santral la pou ou wè traka k gen isi. Paske ba yo tèlman mangonmen la patizan, tèt chaje nèt. Imajine w yo pa ko janm di moun yo anyen. Yo pa ko janm di moun yo anyen, talè a moun yo ale pou yo revandike. Lapolis vini ak kout baton pou kraze moun yo. Lè m di w la, sa m fè nan kad m fè l la frè, sa vrèman degoutan men m oblije. Paske si w konnen sa vle di mache, ou dwe gen mache. Enben, pa gen pwoblèm non baz. Di Jimmy konsa ke tout sa l ap gade a se pèp. Moun ki pa ka tcheke pou l al nan santral la w la, pou l voye pale pou nou paske pa gen moun ki pou defann nou isi. Kòmandan, pa gen moun ki pou defann nou isi, la gen moun al revandike dwa yo la, se pa de kout baton y ale y al ba yo. Èpòt la chaje avèk moun, yo pa janm di yo anyen, sa ki la depi vandredi, samdi, dimanch, e tout sa yo se katastwòf ki genyen. Jounalis wi frè m. Pa goumen non mesye dam, sa k ap fèt la nou pa konnen. Èske ou konprann? Sa vle di se yon katastwòf ki genyen. Lè m di la se yon pwoblèm. Ou konnen Ayisyen an se yon fenomèn. Ou pa ka fin fè l konprann sa k ap pase a. Antouka baz sa yo, tout sa yo se pèp ki gen nan lakou a. Antouka, fè videyo a voye ba ou baz, tout sa nèt se moun yo ki deyò a, ok.